Bonjou peyi m, bonjou drapo m. Kòman nou ye? Bonjou, depandamman de ki kote, de ki lè, ki moman w ap gade m, w ap tande m. Bonjou, bonswa. M pa ka rete sou silans pou m pa reflechi avè w, pou n pa opine ansanm sou bòn nouvèl sa a ki lage souri, jiska prezan souri nan kè chak grenn Ayisyen, souri nan kè chak grenn Kiben, nan kè chak grenn Venezuelyen ak Nikaragweyen. Jodi a se te dènye jou, dènye jou pwosè ke nou tout t ap tann, pwosè k t ap fèt Texas, pa devan jij federal Titon. Yon pwosè ke tout moun t ap tann, ki te kòmanse yè jedi, ki fini jodi vandredi a. Te gen anpil sispens, anpil sispens. Aprè dènye jou pwosè sa a, ta sanble nou bon. Ta sanble pwogram Biden nan pase. Ta sanble pwogram Biden nan bon. Agiman tou de pati yo t ap afwonte, tou de pati yo t ap prezante agiman yo. Men nan konklizyon, sa yo rele nan dwa ameriken, nan common law a, closing argument, nan closing argument la, nan konklizyon, chak pati yo, majistra te mande e te fè yon remak, èske se pou yon rezon ekonomik ki fè yon peyi oblije kalifye pou yon pwogram parèy? E li te fè alizyon ke majistra di li te vizite Ayiti, li wè eta de povrete Ayiti. Èske se rezon povrete sa? Èske se rezon ekonomik ki fè yon peyi ta kalifye pou yon pwogram parèy, ke nou rele pwogram imanitè? Avoka gouvèneman an te parèt avèk agiman solid pou te di, non, moun ki kalifye nan pwogram, peyi ki kalifye nan pwogram sa yo, se de peyi kote moun y ap kouri pou sitiyasyon politik, pou sitiyasyon ensekirite, kote ke moun yo pa ka viv lakay yo paske gen vyolans, gen vyolans politik, gen sitiyasyon imanitè katastwofik, e se peyi sa yo, se rezon sa yo ki fè ke yon tèl pwogram, e gouvèneman mete yon tèl pwogram a la dispozisyon de peyi sa yo ki se Ayiti, Kiba, Venezuela ak Nikaragwa. Se te agiman, agiman, closing argument, argument avoka gouvèneman, ou konklizyon avoka gouvèneman ou te solid. E nan yon avandidwa, majistra Titon di l pa konfòtab pou l rann yon desizyon pou l ta kanpe pwogram nan pou le moman. Non, li di l pa konfòtab. E sa lage souri nan kè Ayisyen, Kiben, Venezuelyen ak Nikaragweyen. Majistra a di li pa santi l konfòtab pou l rann yon desizyon, pou l rann yon enjonksyon preliminè pou l ta kanpe pwogram nan. Li pa santi l konfòtab. E li mande pou chak pati yo soumèt agiman, closing argument yo, e l ap rann yon desizyon dans les mois qui viennent. E nous sommes au mois d'août. Si l di dans les mois qui viennent, nou gen mwa septanm, nou gen mwa d'oktòb, gen mwa novanm. Se ke pwogram nan ap kontinye. La justice élève une nation. E peyi sa, peyi isit, se la justice qui décide. Majistra a di li pa santi l konfòtab pou l fè yon enjonksyon preliminè pou l ta kanpe pwogram nan. Se ke pwogram nan ap kontinye. E sou ali, ali majistra a, ta sanble, ta sanble pwogram sa a ap pase definitivman. Ta sanble. Se yon apwòch sibjektif, ta sanble. Men jiska prezan, tout atant ki te genyen, tout atant ki te genyen, tout moun ki te genyen nan sitiyasyon ap plen, èske pwogram nan ap kanpe? Non, jiska prezan, majistra a di l pa konfòtab pou l rann yon desizyon pou l ta kanpe pwogram nan. Li di l pa konfòtab. pou ke l ta pran yon enjeksyon preliminè pou l ta kanpe pwogram nan, se ke pwogram nan ap kontinye. E se te pou sa nou te oblije vin prezante w 2 jou pwosè sa ki te pase yè a jodi an nan Texas, kote ke 20 eta te pote plent kont pwogram Prezidan Biden ki te mande, ki mande 4 peyi, Ayiti, Kiba, Venezuela ak Nikaragwa, ki ba 4 peyi sa yo aksè pou ke yo aplike, sitwayen yo aplike nan yon pwogram imanitè pou yo vin Etazini. E gen 11 eta, ann fè remak, gen 11 eta ki t al soutni pwogram sa avèk le gouvèneman, avèk dè imigran osi, dè sponsò ki t al soutni pwogram nan pou di, vwala lenpòtans de se pwogram. E le majistra deside nan yon avandidwa ki di l pa santi l konfòtab pou l kanpe pwogram nan. Se ke pwogram nan ap kontinye e l ap pran yon desizyon definitif dans les mois qui viennent. Kontinye fè aplikasyon. Ke Bondye beni w. Ann kontinye priye. Ann kontinye priye. Ta sanble nou ka bon.